Alò pou m t ap voye monte. Oh oh, ret nan wòl nou tande. Li konnen, li konnen sa trè byen. E li konnen kisa m di l, e l konnen l pa dwat. M ta renmen tout moun tande, moun k ap pale agoch adwat, m ap di nou Gregory Toussaint. E yon bagay, m rive Miami, m rele l plizyè fwa. Nan telefòn li, m rele l plizyè fwa pou m di l m bezwen rankontre avè l. E jiskaprezan, mesye se yon nèg, se yon nèg w ap preche levanjil, bon m mande rankont ofisyèl. M mande l plizyè fwa deja. M al mande l rankont, m chèche telefone l, m telefone l, m pa jwenn li, li pa retounen m kòl. E lè l vin la, lè l vin bò si a la, kòman l fè vin nan federasyon pwotestant? Kòman l fè mete avèk mouvman pwotestan fè demagoji nan stad la? Kòman l fè vin la, kòman l fè vin la nan Fraza a, e la a m te ye? Anfas mwen la nan Fraza a, l pa mande pou mwen. Yo gon pwoblèm. Yo gon pwoblèm. E m mande, m mande rankont. E menm federasyon pwotestant. Mesye, si nou gen kouraj, ann fè yon reyinyon sou levanjil non. Ou wè m pa dispoze voye monte non. Ann fè yon reyinyon avè Bib an men sou la pratik de levanjil. Sou fason levanjil la preche an Ayiti. Ann fè yon reyinyon. M ta renmen nou byen sezi. Pastè Paulin Dèlma 17, tout Dèlma 17, e mwen ki te anseyan prensipal Dèlma 17 wi. E la m t ap anseye wi. M konn tout vye mouvman rakèt yo wi. Pastè Paulin Dèlma 17, se nèg ki kòmanse fòmasyon biblik anba men m wi. Oh oh. Ou montre tèlman m pa gen pwoblèm avèk pèsonèl la, m ekri li, m voye ba li, lè m wè l ap gen ti nyèz k ap fè, m ekri l, m voye l mande rankont, li pa janm reponn mwen. Anoujou, m ekri liv, m voye liv ba ou an siy de pou m ap chèche w kòm patnè. Pou n preche levanjil, poukisa m ap chèche w? Di m poukisa m ap chèche w pou n preche levanjil ansanm. Si se levanjil w ap preche, m ekri w. Dayè, menm dan le sosyal, ou pa fè sa. M ekri w, m voye liv ba ou de koutwazi. Ou pa janm fè m siy de vi. Mesye, gon pwoblèm. Nou mèt di sa wi, tout fidèl li k ap tande. Gon pwoblèm. Alò lè m ap pale nou konnen se voye m ap voye, m pa voye monte. M preche levanjil. Kounye a la, lè m wè ou pa sou pale kounye a la, a, si m gen, m gen dokiman nan men m pou m pale wi. Nan lè sa n a di, mesye gad jan. Vèsè 13, vèsè a di, vous êtes le sel de la terre. Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds des hommes. Verset 14. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour le mettre, pour la lampe, ouais, pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. N ap reyitere ankò, nou di levanjil dènye tan, tout moun ki dakò levanjil sali, levanjil di sali de Jezikri ki fè ladiferans lan, se pou nou pale. Menm lè nou pa ka rankontre tout tan, men se pou nou pale. Lè n rankontre, se pou nou youn rankontre lòt, youn bay lòt lamen pou nou di ann avan. Paske mesye, ke w vle, ke w pa vle, Jezi ap retounen. Ke w vle, ke w pa vle, l ap vin lanlve legliz li. Ke w kwè, ke w pa kwè, l ap retounen. Ou pa vle di sa, gen zanj sou latè k ap mache di sa. O non. Yes. Nou nan faz la kote n ap trete levanjil di sali de Jezi-Kris, se la diferans. E advèsè a travay de nos jours pou sa levanjil la ye a, pou l pèdi valè l. O pwen ke lè w avè yon Bib an men pou moun pa bay sa valè. E dan 50 ane de sela, lè w te di w se yon pastè, lè w parèt yon kote, kèlkeswa si nan sosyete w.